Bòn nouvèl pou tout fanatik Brezil yo, jodi a nou konnen se te gwo manman te nan batay, gwo manman bat 2 bi a 0, gen anpil fanatik ki fè konprann se jodi a koup di mond la kòmanse paske Brezil bat 2 bi a 0, ebyen Sèbi tonbe nan jodi a devan Brezil. Gen anpil fanatik ki vrèman kontan paske Brezil bat jodi a, ebyen nan semèn nan Lajantin li menm ki te pèdi 2 bi a 1, ebyen sa ki pèmèt Ajantin gen anpil obligasyon sou tèt li la pou l ta bat dezyèm match li gen pou l jwe nan jou k ap vini la. Ebyen nou vrèman kontan a tout fanatik ki t ap kontan paske Brezil bat, ebyen nou konnen nan peyi Dayiti se gwo kontantman, rara te oblije mete kò yo deyò paske Brezil gen anpil fanatik li nan peyi Dayiti, ebyen Channmas menm se pa pale, moun yo te vrèman kontan pou y ap bat bravo paske gwo manman fè gwo bèk sou Sèbi jodi a li bat 2 bi a 0. Ebyen nou pral pataje enfòmasyon ansanm avèk ou sa ki gen rapò politik, ebyen nou ap fon kout pye nan peyi vwazen an kote gen anpil pwoblèm nan moman kote n ap pale avè w la, vwazen an pran kou l pran kou l pran kou kote yo te operasyon sou 2 baryè, ebyen sa ki vin pèmèt Repiblik Dominikèn genyen yon gwo malè pandye sou tèt li la, nou pral eksplike w kisa k pase. Yo gen yon konpayi nan Repiblik Dominikèn, yon konpayi sik, ebyen Joe Biden li menm, li mete fren nan zafè konpayi sa a paske li pa asepte pou konpayi a voye sik nan peyi yo, ebyen fòk nou di w nan moman sa a, Abinader pran gwo kou. Nou pral pataje videyo sa tou, ou menm, e se yon videyo sa w ap kapab wè l, ou menm rete la pou kapab gade videyo sa. Fòk nou di w tou te gen gwo tole sou fwontyè a paske Ayisyen yo avèk Dominiken yo t ap fon lese frape, nou konnen baryè sa ki soude kote machin yo pa kapab rantre vin bay machandiz nan peyi Dayiti. Ebyen gen anpil enfòmasyon k tonbe, ebyen gen chou ki kòmanse ap pouri, bannann, nou wè ti videyo sa yo nou pral kapab pataje yo ansanm avèk ou, gen bannann tou ki kòmanse ap pouri, kote yo pa kapab vann, ebyen fòk nou di w, Repiblik Dominikèn pa gen a lòt peyi ke l fè plis lajan se Ayiti, ebyen jounen jodi a yo trete nou mal, yo pa gade nou kòm moun, ebyen malgre nou se nou menm k ap fè yo vann de bagay ke yo menm yo pa konsome lakay yo, malgre sa, ebyen prezidan sa a ki vini kòmsi se yon lwa bondong, jan yo konn di l la, ki moute misye, ebyen li pa vle wè Ayisyen, se kòmsi nèg sa l depase rasism la. Non, men malgre sa, Abinader toujou kontinye, li pa wè l, li pa tande, se depòtasyon misye wè pou l fè kanmenm. Bon, antoulèka, Ayisyen yo menm ki pran yon gwo inisyativ la, kote yo soude baryè, e fòk nou di w, nan moman yo soude baryè a pandan 2 jou, 3 jou, yo kòmanse wè, yo kòmanse genyen enpak sou machandiz yo nan peyi Sendomeng. Pa bò lakay nou, sa ki gen rapò avèk gang, ebyen ki toujou kontinye ap simen latwoublay nan peyi Dayiti, baz 400 Mawozo ki toujou ap fè moun Kwadèboukè moute lesyèl pa do, genyen baz Ti Baka ki toujou kontinye ap vide kout bal anlè a, ebyen nou pral pataje tout enfòmasyon sa yo ansanm avèk nou. Konnen nan zafè gang, se gang k ap dirije, kote polis nasyonal la pa kapab konbat gang, paske lensekirite a li vrèman de jou an jou to a ap pase pi mal pase dola ameriken, tèlman gang yo ap pran ekstansyon, tèlman gang yo de jou an jou ti gwoup gang ap fòme, ebyen fòk nou di w polis nasyonal la l gen nan men l e nou di w tou polis. Si polis nasyonal la, se konsa jan nou wè l ye la a, li l ap ye, ebyen, yo gen jou k ap vini, yo p ap kapab fè anyen ditou. Si n ap gade jan polis nasyonal la, y ap rele w pa gen mwayen pou yo kapab konbat avèk lensekirite a, ebyen, jounen jodi a, fòk nou di w, si nèg yo pa pran responsablite yo avèk polis nasyonal la, l ap kraze sou yo paske gen anpil polis ki rantre nan sa ki pa bon, yo oblije paske lè yo pa peye yo, Kounya la, revoke yo mal, ebyen sa vin pèmèt enstitisyon sa a prèske kraze, enstitisyon sa a gen anpil grenn ki pa bon ladann, paske nou menm nou pa pran responsablite nou, ebyen lòske nou pa peye moun nan, li oblije ap fè de bagay ke l pa ta dwe fè. Medam e mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Ayiti tout zen lakay la. Nou pral pataje enfòmasyon ansanm avèk ou. Si w poko abòne, al abòne kounya, ebyen n ap pran kout poz, n ap tounen pou vin ba ou plis detay. Chanèl Ayiti tout zen lakay, li kreye pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou menm, ou menm ki poko abòne, enskri avèk chanèl Ayiti tout zen lakay la, sa w ap tann toujou tonton. Se li l ye, aprè chanèl Ayiti tout zen lakay, pa gon lòt ankò, Ayiti tout zen lakay, se li l ye. frè. Al abòne! E lebotan nan peyi Dayiti, kote polis nasyonal la vrèman pa kapab konbat de ensekirite sa a nan peyi Dayiti. De jou an jou, se gang k ap konstwi, se gang k ap simen latwoublay. De jou an jou, ou tande yon ti gwoup gang nan kat kwen peyi a, ebyen, kèlkeswa timoun lan, li te gen 17 an, li te gen 16 an, ou tande l gentan nan gwoup gang, swa ke se li menm ki chèf gang lan, ebyen, bagay yo vrèman vin difisil nan peyi a, paske nou konnen Ayiti ap pase yon mizè la, se yon mizè ki vrèman depase Ayisyen, paske Ayiti pa gen travay, moun yo ap soufri grangou, pa gen okenn anyen, tout bagay ap moute tèt nèg, tout pwodui nesesè yo, moun pa kapab achte yo, ebyen kisa k pase? Ti jèn yo pou yo kapab abiye, pou yo kapab mete rad sou yo, yo oblije rantre nan yon gwoup gang, swa ke si yo pa rantre nan yon gwoup gang, yo oblije ap fè sa ki pa sa. Lè nou pale w de sa k pa sa, gen anpil ti jèn nan peyi Dayiti la, ti jèn fi de 16 an, 14 an, 15 an, ki lage kò yo nan pwostitisyon, k ap fè pwostitiye pou yo kapab okipe tèt yo, ti jèn gason rantre nan masisi, ebyen pou yo kapab okipe tèt yo. Yon bagay kote Leta ta sipoze pran responsablite yo, ebyen jounen jodi a, si Leta pa kapab pran responsablite yo, ebyen fòk nou di w peyi a ap kraze nèt, peyi a ap debalize, e Leta t pou ta mete prensip anndan peyi a, Leta t pou ta mete bon jan lwa anndan peyi a ki ta bay fè peyi a fonksyone, vote de lwa ke yo menm pou yo respekte, e se yo menm tou k ap vòlè, se yo menm k ap fè anpil bagay ki nan peyi a, w ap wè kote Kanada li menm pran gwo desizyon pou l ap mete sanksyon sou tèt gwo dirijan, sa t te pase minis, sa t te pase prezidan, se yon bagay ki vrèman terib lè w ap tande istwa sa yo, bon, e bagay sa yo ki bay anpil Ayisyen kè sote. Pou la Repiblik Dominikèn menm, pa bliye la Repiblik Dominikèn se anpil Ayisyen ki ede Repiblik Dominikèn arive. Yo kontribiye nan devlopman Repiblik Dominikèn. Ebyen, si jounen jodi a, Repiblik Dominikèn, nou kapab di prezidan sa a ki se Abinader, ki nan tèt peyi a k ap dirije nan moman sa la, ebyen, misye vin pa vle wè sa ki rele nwa. Sitou depi w se Ayisyen, misye pa annafè ansanm avèk ou menm. Li mete tout sa l genyen pou l kapab retire Ayisyen lakay li. Se kòmsi misye pa vle sa ki rele Ayisyen an, misye pa vle sèvi ak sa ditou, ditou. Men pa bliye Abinader, se Ayisyen ki kontribiye kote w rive la, si w gen gwo, gwo edifis lakay ou, se gwo, gwo bagay lakay ou, Ayisyen yo kontribiye, paske lè yo fin travay, pa bliye nasyon pa w la se yon nasyon ki vrèman parese, yo p ap travay, yo pa renmen travay, ebyen yo renmen lajan, men yo pa renmen travay. Men, de tout fason, se Ayisyen yo ki kontribye. Lè nou peye yo ti kras lajan sa yo, yo asepte travay paske lakay pa bon ditou. Lakay pa bon ditou akoz de dirijan nou yo k ap mal fonksyone anndan peyi Dayiti. Ebyen, si fwontyè separe fwontyè, ebyen fòk nou te kab di w, Ayiti se youn nan peyi tout pou ta sipoze nan sou wout, sou ray de devlopman. Men olye pou Ayiti ta fon avanse, pou dirijan nou yo t ap ede jèn yo nan yon fason ede popilasyon ayisyèn nan. Okontrè, se detwi y ap detwi popilasyon ayisyèn nan, se detwi y ap detwi yon peyi. Ebyen, jounen jodi a, si la République Dominicaine gen hèn kont nou, sitou istwa ke nou konnen, nou te fè 25 an n ap okipe, 25, alò, 25 an, yon lil te fè, yon sèl lil bwaye te ini, e lil sa a fè yon sèl. Men gen anpil Ayisyen ki di se 25 an okipasyon. Bon, antoulèka, nou menm nou p ap di 25 an okipasyon. Si se te, ou ta fè 25 an w ap okipe yon peyi, jounen jodi a, ou se peyi sa a ki k ap ede w avèk anpil bagay, des produits alimentaires, ke ou menm ou pral achte lakay yo, ou menm ou ret la se bak w ap fè, de jou an jou se kraze w ap kraze, paske nou pa jere sa pou nou ta dwe jere. Lòske nou gen yon bagay k ap fonksyone byen lakay nou, nou vann ni, nou pataje l, nou gagote l, nou mete l an gagòt, ebyen jounen jodi a Ayiti vin ap debalize, Ayiti vin nan yon ekstrèm de povrete, kote pitit nasyon an ap soufri anpil, ap kite peyi a pou ale. Sa ki gen mwayen, ki kapab mete yon viza, yon viza de 500 dola pou ale an Repiblik Dominikèn, e pa bliye, chak mwa fòk ou ale pou al tcheke viza sa, e si w pa tcheke l, yo rankontre, imigrasyon rankontre avè w, y ap pimpe w Ayiti. Ebyen, yon viza ki te anviwon 75 dola ayisyen, 60, alò, padon, 75 dola ameriken, ebyen, viza sa a vin, jounen jodi a, an 2022, li vini 500 a 600 dola ameriken pou achte yon viza pou ale an Repiblik Dominikèn, la ki pataje fwontyè ak fwontyè, kote ou ka annik pran machin ou pou al la. Ebyen, yon bagay ki vrèman terib, se paske, e pou, nou ka, se ka, paske popilasyon an, li menm ke l santi l pa kapab, li pa santi l pa ka viv anndan peyi a akoz de lensekirite. Men si se pa sa, popilasyon Ayiti pou ale la an Repiblik Dominikèn pou al pran imilyasyon nan men Abinader. Si nou se Ayisyen, nou t ap panse byen, dirijan nou t ap panse byen, yo pa t ap panse mezi prent nen yo sèlman. Se pa lajan peyi a yo t ap gagote, se pa lajan peyi a yo t ap blanchi, se pa lajan peyi a yo t ap pran pou al sere nan lòt peyi. Ebyen, Ayiti ta sipoze, jounen jodi a menm, kan nou ta di nou p ap achte an Repiblik Dominikèn, ebyen, nou ta sipoze ap bay tèt nou manje, e nou gen mwayen pou nou ta bay tèt nou manje. Ebyen, se pa konsa bagay la ye, se yon lòt fason nèg yo kraze peyi a, yo gagote peyi a, yo gagote lajan peyi a, ebyen, nasyon an vin rete de bra pa balanse, ebyen, yo pa konn ki sen pou yo rele, si yo pou yo moute, si pou yo desann, paske yo santi yo pa kapab ankò, e sitou vin jwenn lensekirite sa a, kote jèn p ap travay, ebyen, politisyen ap achte zam bay ti jèn yo pou y al touye lòt, pou yo fè plis kòb yo menm, paske lè yo bay achte zam, yo gen yon kontra ke yo siyen avèk gang lan, m ap ba w tan, ou menm fòk ou pote pou tan lajan ban mwen. Ebyen kisa, moun ki gen zam lan nan men l, li oblije ap vòlò, li oblije ap kidnape moun, li oblije ap fè de bagay, de zak malonèt, jis pou l kapab respekte kontra ke l gen avèk bann malfwa sa yo. Medam e mesye, nou pral pataje videyo sa a ansanm avèk ou, ebyen, yon videyo kote ou menm ou pral kapab pran san w pou w tande l, ebyen, konpayi sa a ki se yon konpayi sik an Repiblik Dominikèn, ebyen, Lèzetazini pran sanksyon kont konpayi sa a, ebyen, konpayi sik sa a ki rele Domino, ebyen, ou menm ou pral kapab tande videyo sa a ansanm avèk nou. Espere ke ou menm ou abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis enfòmasyon. Nou kite w anndan videyo a, n ap kwaze yon lòt fwa. La, mwen di non fò m fon ti pale avèk nou. Gon dènye enfòmasyon zanmi sot voye ban mwen la. M ap salye li, zanmi m Telor, thank you. Se kòm mwen di nou, mwen gen zanmi un peu partout ki vini avèk tout les dernières informations, epi mwen toujou e tcheke yo tou. M pa annik lage bagay konsa, paske yon moun voye yon bagay ban mwen, paske gen anpil fo nouvèl nan lari a, e mwen menm m pa vle parèt pami les, you know, yon eleman de k ap vin avèk des mauvaises informations, kote ke lè moun yo al fè rechèch, apre m fin di yon bagay epi se pa vre. Non. Bon, dènye enfòmasyon ki vin jwenn nou la, nou konnen, depi kèlke mwa la, eleman sa, lè n ap gade, aksyon sa anpil lòt peyi ap gade, yo di se yon ak rasis, paske se pa sèlman Ayisyen sèlman k ap viv Ozeta, eskize m, Dominican Republic, gen anpil lòt nasyon, pa egzanp, gen Venezuela, Kolonbyen, e nou gen moun ki sot Jèmani, e an Almay, Almay, gen anpil Alman ki ap viv lòt bò a, gen moun ki retrete tou k ap viv lòt bò a, ilegalman. Men kiyès yo wè? Se Ayisyen. Boule kay yo. E m gon zanmi m ki t al lòt bò a dènyèman, 2 semèn de sa, li di non sèlman y ap depòte moun, lè y ale nan mache kote moun yo ap vann nan, ou gen dwa moun yo ap vann nan, yon ti moman, tout moun ranmase bagay, brrr, yo kouri. M tande an Brezil yo konn fè sa. Epi kisa k pase? Yo pran bagay moun yo, yo vòlè yo, sezi yo. Ok? Sa lè w mande kisa, zanmi m nan di, se kiyès sa? Yo di w se lameri k ap travay. Yo vòlè bagay yo pote lakay yo. Bagay malere travay di. Kase kay moun yo, kraze kay moun yo, vini avèk yon seri de bouldozè, kraze kay moun yo. Moun yo gen timoun piti. Yo depòte yon pakèt timoun piti. Lemond ap gade. Lèzetazini te bay yon warning deja. Voye di yo, Nasyonzini ke fon teke fren sou pwoblèm sou koze depòtasyon an. Yo di Abinader sa. Akoz de pwoblèm ensekirite, bay yon ti tan. Bon, depi lè Ameriken fin di sa, misye gon sèl lwa k monte li, l ap depòte pi rèd. Tout yè swa gon seri de zòn, y ap fè patwòl, yo pa janm vin nan yon zòn pou yo pa la moun. Men kisa k sot tonbe la kounye a la a? Ebyen, gen yon jounal ki fèk lage la, m pa ka bay non jounal la, e n ap wè l tou nou menm, e ki se fè konnen ke peyi Sendomeng gen yon gwo enpòtasyon de sik e yo voye Ozetazini vin vann. E sik sa yo se yo menm ki ale sou non Domino. Nou konnen anpil sik, lè n al nan makèt n ap wè Domino, sik blan. Byen antandi sik sa yo pa bon pou sante, but moun itilize sik sa anpil. Ebyen se la a nan lakou Sendomeng, yo pran siman anpil Ayisyen nan dur labeur k ap travay pou timoun ta monnen, epi yo menm y ap fè milyon. Malgre tou, tout moun, you know, moun k ap travay yo, yo siviv, yo pote ti tchotcho lakay yo, mete manje sou tab. Men jounen jodi a la, ebyen, gouvènman ameriken teke fren sou konpayi sa. Yo stop bagay sa a, afè pou yo achte sik nan men yo, voye l lòt bò sa. Yo pèdi enpòtasyon sa, yo pèdi, yo pèdi bagay sa a, pou transpòte sik, enpòtasyon k ap fè yo fè 2 milyon de dola, ebyen kounye a yo stop li. E gouvènman ameriken stop enpòtasyon sa a, ki ap fè yon gwo enpak nan ekonomi peyi sa a, Dominican Republic. E ki moun ki lakoz li? Eleman sa a k rele Abinader la. E this is just the beginning. Ok? Ameriken pa renmen, m toujou di nou sa. E lè yo di w, yo ba w lòd, se yon ti peyi ou ye, fò w tande. Yo fè sa nan tout peyi. Yo fè l nan gwo peyi, alevwa pou ti peyi piti. Ok? Yo pa vle sa k ap fèt la. Yo wè se yon ak enjistis e rasis. Paske lè w ap gade pa bò isit, lè w al Washington Heights, Bronx, chaje avèk Dominiken ki pa gen papye. Si yo t ap vrèman depòte moun, yo t ap depòte tout. Yo t ap depòte anpil Ayisyen tou, yo depòte anpil Ayisyen, men yo fè l yon jan. Ou konprann? Yo ti jan fè l avèk moderasyon. Ou konprann? Men lè w gade kòmsi kounye a la yo bloke. Yo bloke enpòtasyon sa a. Ou konprann? Yo sa yo make US Block Dominican Republic Sugar Imports. Ok? Yo di ke the target from Central Romana Corporation, kote yo fè bagay sa yo, m kwè konpayi sa a ki bay sik sa a, se nan zòn La Romana. Yo di m se yon bèl ti vil li ye nan zòn sa a. M kwè ke sa se yon big loss. E n ap raple nou, nou pral nan supermarket n ale, nou p ap wè ke Domino Sugar. E se yon sik ke m pa t janm konnen, se kounye a m ap konnen. M kwè se yon konpayi tou, si w travay ladan li, e se, yo gon gwo inyon, li pa fasil pou antre ladan. Se big, big money lè w ap travay pou Domino e Sugar e sik sa. Ebyen, enpòtasyon sa, m kwè se lòt bò sa yo fè li, siman yo plante kann yo, e peye moun ti tchotcho, e you know, eksplwate moun, epi y ap fè 2 milyon. Ebyen, yo pèdi kontra sa a, m kwè ke biznisman, se pa sèlman biznisman sa a, Domino e sik sa a, ki pral konplenn, gen anpil lòt biznis ki kòmanse rele, e jan Abinader ap fè bagay yo, biznisman yo pa tonbe dakò. E paske lè w depòte yon pakèt Ayisyen k ap travay, k ap pran nenpòt ti kòb nan men nou, konstriksyon, tout, ki moun ki pral fè yo? E gen anpil moun lòt bò sa k pa renmen travay. M pa di tout. M konn gen ki travay, gen, men majò.